ap rele w, Tini, m ap rele w fò w vini, ou pa konn pou ki m bezwen w. Ou wè w kanpe bò lari a, ou ap fè moun linèt nan je w. Bon, sa k sou w la? Ou pa konnen ki moun ki rele w la? Kiyès ki rele m? Kiyès ou ye? Abe ki rele w la. Kiyès ki Abe a? Abe? On, m pa konnen gon moun ki rele konsa non. Kiyès ki rele Abe a? Lè m rele w, fò w toujou vini. Kòman kiyès ki Abe a? Ou ap souke m? Wi, m souke w. M mèt poze. Poze w. Manzèl vire a, m panse se yon bagay li pral fè wi. Oh, li di m mèt tann li la, m ap tann li pou m wè kisa l ap fè. Ya bon bagay mwen. Yo men, se jan m di w la wi papa. Yo, m tande sa k fè tout moun yo pa isit konsa men. Se paske ou te konn ti leson sa men. Ki di, e Haïti est situé dans l'archipel des Antilles. Ou te konn bagay sa men? À l'entrée du golfe du Mexique. Yo, se rezon sa k fè tout moun ap lage kounya wi papa. Ya, jan m di w la men. E jan m di w la men. Pa gen pwoblèm non. E pa kote w la m ap vini, m ap vini la, m pase m jwenn yon mesye kanpe anba, m tande l rele m, lè l rele m m wè l souke m byen souke. E ou m vin rele la wi pou ka al bagay li pou mwen, m pa ka. Oh, ki dwa misye genyen pou frape madanm mwen men? M pa konnen. Yo, ou ann al moutre misye. Tonnè kraze m, jodi a mwen m ap moutre misye kiyès ki rele m. E ti bandi sa k frape w la? E ti bandi, yo, kòman w fè frape madanm mwen? Hein? Kòman w fè wè madanm mwen ap pase ba ou frape? Oh, patnè, sa k ap fèt menm? M ap pale avè w. E, sa madanm mwen te gen avè w? A m ap pale dous a mesye a. Mesye a fin souke m epi e dous w ap pale avè l. Ou pa wè. E, bon bagay. E, eskize m tande. E, kalòt li te ba ou cheri? Souke l te souke m. Ah, men, kòm se pa t souke l te souke w, sinon kalòt li te ba ou, m ta fè w vire lòt bò a pou w te mete règ la. Men pa gen pwoblèm, tande bon bagay. Respè pou ou frè. Bòn ane cheri. Se pou nou te kanpe, se pou nou pa t respekte m.